Salut tout le monde! Jodi a mwen pral montre nou kijan pou nou fè pikliz. Men kisa n ap bezwen pou nou ka fè pikliz lan. Premyèman, n ap bezwen chou rache avèk kawòt rache. N ap bezwen piman dous avèk piman pike. N ap bezwen diferan koulè, ok. N ap bezwen zonyon, n ap bezwen sitwon, n ap bezwen poud magi. Si n pa gen poud magi, nou ka itilize magi an kè n a kraze l. N ap bezwen vinèg tou. Pou n kòmanse, n ap lave tout vejetab nou yo epi n ap koupe yo. N ap pran sitwon an, n ap pire ji an, epi n ap mete l nan yon veso, n ap vide vinèg ladan l. Apre sa, n ap pran tout vejetab nou yo, n ap mete yo nan yon veso. Lè nou fin mete yo nan veso a, n ap melanje yo byen melanje. Apre sa, n ap pran ji sitwon avèk vinèg lan, n ap mete piman pike a nou te rache a, n ap mete l ladan l, n ap met sèl, epi n ap mete poud magi a ladan l, epi n ap bwase l. Lè n fin bwase l byen bwase, nou pral vide l nan tout vejetab nou te rache yo. N ap vide l sou li. Apre sa, n ap itilize yon kiyè pou nou bwase l, pou n melanje l ansanm avèk tout vejetab yo. Ou ka itilize men w si w vle, men pa bliye se bagay pike w ap manyen, gen piman ladan l, fòk ou mete yon gan nan men w. Ok! Fè sur ke ou melanje l byen melanje. Lè w fin melanje l byen melanje, w ap mete l nan yon bokal epi w ap bouche l byen bouche. Ou ka mete l nan frijidè w si w vle, konsa tou ou ka kite l deyò. Tank li fè plis jou, se tank li pi gou. Ou ka manje pikliz sa avèk sa ou vle, kenpòt sa w vle. Sitou avèk bagay ki fri, tankou fritay, bannann, pwason, vyann fri, bagay sa yo, pikliz la mache avè yo trè trè byen. Sa se rezilta pikliz la mes amours. Mwen swete nou pral eseye fè pikliz sa ki trè trè fasil pou fèt. Si nou te enjoy gade videyo a, pou nou sipòte m, pataje videyo a ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo. Epi, bay videyo a yon thumbs up, peze bouton notifikasyon an pou nou ka konnen lè m poste new videyo. Bye!